Majorite a konnen m sou non Djibene, men bon non m se Bellegarde Jean Gardy. Mwen gen 21 an, mwen se yon rapè. Pwojè sa te, alepòk, m te siyen kontra avèk Magnum, yon studio, epi nou te gen pou n te fè yon demo, epi nou te jis fè yon freestyle pou n te anonse ke n ap fè demo a. Men nou, bagay yo te vin pa t oke, epi tou kontra sa te vin sanse cancel. Kòman m ka di l? E te yon feeling li te ye. Depi m piti m kòmanse tande Barikad, epi tou m vin renmen tandans lan. M fè rap, m nan rap m bay mwen rann mwen kont si mwen nan rap. E gade m gade mwen m nan rap, e pa yon chwa l te ye. On mache li ye. Depi w gen pwodui w ap vann, w ap viv de li, e sa m panse de mizik. Men si ke sa w fè a depi l bon sèlman, w ap jwenn rezilta kanmenm, to ou ta. Art pa gen limit, nenpòt kote w ye ou ka fè art. Il sifi ke ou menm ou gon fòk rèv ou pi gwo ke kote w ye a. Sof ke konnen Jakmèl pa yon mond, ou pa ka fè mizik ou Jakmèl fò w soti e fò w al lòt kote pou lòt moun ka wè w tou. Nenpòt sa w fè a pa gen limit depi e art li ye. Ou mèt anba yon tou wòch, depi pwojè a bon, l ap pwomo tèt li e moun ap rejwenn ou. Difikilte m te rankontre, se tretman. E jan yo trete yon rapè, jan yo konprann yon rapè. Yo panse yon rapè yon nèg ki ka, sitou nan pawòl yo, nan lirik yo sitou, yo toujou panse yon rapè se yon gangster, yon nèg ki ka tiye, ki ka fè yon ta de bagay, m viktim de sa. Lè w di moun ou se yon rapè, li wè w yon lòt je, li pa wè w menm jan ankò, li gen yon lòt konsepsyon. E premye motivasyon m se antouraj mwen. Se avèk nèg m ap fonksyone yo e Kame. Premye nèg, premye sa pou m soulinye. Si gon bagay ki rann mwen nan mizik toujou e ki koz ki nan, ki koze ke mwen nan mizik toujou e Kame li ye. E anplis yon bagay ki te vrèman make m tou m sonje tou dènyeman. Manman m pa viv menm kote avè m, m t al kay manman m nan yon ti kras elwanye vil la epi tou. M gen videyo m sou telefòn li epi gen kèk timoun ki te wè videyo a. Timoun yo te vin sou mwen, yo te di m videyo a bèl, yo renmen l, sa te fè m plezi anpil. Ya, se yon gwo difikilte m te jwenn, m pa t janm kapab. Ya, m te gen gwo difikilte pou m te update tèt mwen. Wi, avèk jan game nan t ap evolye tou, men m pa t santi sa e te mond pa m nan. M vin ap tande kèk lòt atis entènasyonal, m retwouve m a 100 pou 100. Ya, m ap travay sou yon pwojè la, se yon trap sim. Yo, beat la kòmanse fèt deja, la, w ap jwenn sa yo ladan. Gen bèl kout tanbou ladan yo, epi tou gen anpil pawòl ki trè ayisyen. Konsèy m ap bay yon nèg ki vle antre nan art la, premye konsèy m ap ba w, e travay. Depi w ap travay kanmenm w ap rekòlte. Travay pa janm fèt an ven. E anplis ou gen pou defwa pou gen disiplin. Depi w disipline w ap travay epi tou reyisit la ap vini. Tè, avan m kouri l vire, fout men tout fèk fanm atè. Lè mwen yon mic, m fè se pete, m fè de montay kwaze, m antre anndan legliz, m fè se pete. Potko videyo klipe, gen nèg ki pase fanm sou non m, ki kase fanm sou non m, ki mele m li gen mari, m pase m kase fanm sou non m. Nan game sa gen twòp nèg k ap fè lèd, gen twòp misyon k ap fè lèd, gen twòp gwo tèt ki day, gen twòp etwal k ap file, gen twòp zen k ap fele, nan lispès sa gen twòp fen k ap file, ki pa gen kapasite pou sa gen kapasite, gen twòp twofe m ta vle pran ap file. Nan flow m pa fouti sanble, fon ti rasanble, tout moun k ap tann konfizyon de mo, fon ti pasyante. Nan zòrèy ou, flow sa son linèt, nan zye w, flow sa son linèt, epi tan.